M pa t janm imajine jounen jodi an ke AI, teknoloji, ap prale ak yon vitès ki egzajere, ok, pou timoun yo. Jounen jodi an, nou ka wè teknoloji avèk entelijans atifisyèl ap transfòme fason lekòl yo ye, travay yo, e menm fason timoun yo aprann, kominike ak kreye. Nan kèk ane sèlman ki pral gen pou vini, pifò travay yo, ok, ak pwofesyon yo pral mande konpetans nan AI, konpetans nan panse kritik, konpetans nan adaptabilite avèk konpetans nan bon diskisyon dijital. Se poutèt sa, misyon nou jounen jodi an se prepare timoun yo pou yon bon demen. Pa sèlman avèk konesans, men ak etikèt, bon abitid, bon konpòteman responsab ki pral sèvi yo pandan tout lavi yo. Kite m di w, depi laj 5 an, yon timoun ka kòmanse itilize zouti AI ak sipèvizyon, sipèvizyon paran l, sipèvizyon pwofesè. Ant 8 an a 10 an, yo kapab konprann kijan AI fonksyone. E depi nan klas entèmedyè, klas entèmedyè an se li menm ki middle school, ou dimwens klas nevyèm ane fondamantal lan, rive nan segondè, yo kapab rive devlope pwojè, kreyativite e menm rive devlope bon jan pwogramasyon. Men pou yo reyisi, yo bezwen yon bon gid, bon disiplin ak bon etikèt dijital. Etikèt nan teknoloji pa sèlman yon kesyon de bèl konpòteman, ok, se yon zouti ki pèmèt timoun yo, 1, itilize AI avèk efikasite, 2, rete an sekirite sou entènèt, 3, pran bon desizyon nan mond dijital lan, 4, devlope respè pou tèt yo, pou lòt moun ak pou teknoloji yo ap itilize. Se sa k fè, mwen prepare yon gid ki genyen 7 pwen etikèt sou AI pou nou kapab aprann timoun yo. Ann gade pwen yo ansanm avèk mwen. Premye règ etikèt pou nou prepare timoun yo ak fiti k ap vini nan teknoloji ak AI, se pral ankouraje yo pou yo poze kesyon. Yon timoun ki poze kesyon se yon timoun ki souvan ap chache konnen poukisa, kòman, kijan, eksetera. E depi w wè yon timoun ap poze kesyon sa yo, sa vle di ke timoun sa a se yon timoun ki ap devlope panse kritik, sa yo rele critical thinking nan. E panse kritik nan jou k ap vin la yo, e deja l kòmanse, li ap vin yon konpetans ki vrèman enpòtan. Li ap pi enpòtan pase lè nou fè timoun nan ap memorize pa kè. Dezyèm règ etikèt lan, se ansenye timoun yo kijan pou yo itilize teknoloji avèk respè. Fò m di nou AI se yon zouti, ok, se yon zouti ke timoun yo oubyen tout moun kapab itilize. Donk, premye bagay lan lè y ap itilize zouti sa a, yo dwe toujou verifye enfòmasyon ke yo pral itilize an. E dezyèmman, piga yo kopye enfòmasyon sa yo jwenn nan san ke yo pa konprann li. E twazyèmman, aprann timoun yo pou yo kapab itilize tip teknoloji sa pou yo kreye tou. Pa sèlman konsome, sa vle di gade bagay ki vini de li, ok? Aprann yo kreye. Fò m di nou, nan menm dezyèm pwen etikèt sa, AI, li pa ni ranplase paran, li pa ni ranplase pwofesè. Sa vle di ke paran avèk pwofesè, yo genyen responsablite pou yo ansenye timoun yo kijan pou yo itilize teknoloji avèk respè. Twazyèm règ etikèt ki vini ansanm avèk prepare timoun yo pou avni, se pèmèt yo pratike kolaborasyon. Lè m di sa, sa vle di ke aprann timoun yo, ansenye yo pou yo kapab travay ansanm avèk lòt timoun, aprann yo kòman pou yo pataje lide e aprann yo tou respekte diferans lide, lòt ide, ok, ke lòt moun ki kolabore avèk yo an pote. Katriyèm règ etikèt lan, se aprann timoun yo pou yo devlope sans kreyativite yo chak jou. Aprann yo tou pou yo kapab devlope sans dinovasyon yo. Aprann yo tou pou yo devlope sans imajinasyon yo. Twa bagay sa yo, se bagay ki pral pèmèt ke yo gen plis ladrès e se bagay tou AI p ap vrèman kapab ranplase konplètman. Senkyèm règ etikèt lan, se aprann timoun yo kòman pou yo adapte yo. Paske timoun ki aprann avèk adaptasyon, timoun ki adapte rapid, oke, timoun ki pral adapte yo tou avèk nouvo zouti yo, se pral yon nouvo fason pou yo menm pou yo kapab travay oubyen prepare yo pou mache travay ke yo pral antre ladan l lan. Mache travay sa ki pral genyen nouvo teknoloji e nouvo teknoloji ki nan mache travay sa, y ap toujou jwenn yon plas, oke, pou yo ladan l. Sizyèm règ etikèt lan, se yonn nan règ ki pi enpòtan, donk se disiplin dijital. Oke, kijan pou yon timoun konpòte li sou entènèt? Fason ki nòmal pou yon timoun devlope disiplin dijital li, oke, sitou sou entènèt, se piga nou kite timoun sa a li poste san ke li pa reflechi ak sa l pral poste an. Sa l ap poste an, ki konsekans sa pral gen sou li. Oke? Se timoun sa tou ki imaj ke li pral poste. Èske imaj sa se yon imaj ki pral pwoteje oubyen èske sa l pral ekri an se yon bagay ki pral pwoteje l? Sa l pral ekri an, èske l ap pwoteje enfòmasyon pèsonèl li? Oke? E sa li pral poste an, ke se imaj, ke se tèks, èske sa li a pral pote respè pou lòt moun ki sou rezo sosyo yo? Oke, paske lè yon moun ap poste, timoun k ap poste an, fòk nou aprann li devlope disiplin pou l respekte lòt moun tou ki pral gade pòs li oubyen li tèks li. Epi, aprann timoun nan tou pou l pa pataje vye enfòmasyon, movèz nouvèl oudimwens enfòmasyon ki pa reyèl, ki fo. Sa a, se disiplin dijital ke nou dwe toujou aprann timoun nou pou yo kapab devlope lakay yo. Setyèm e dènye règ etikèt lan, se aprann pèmèt timoun yo bati yon atitid ki ap pèmèt ke yo gen angouman pou yo aprann pou tout lavi yo. Paske lè timoun nan devlope règ etikèt sa a, oke, sa ap pèmèt li konprann ke nan moman l ap aprann oubyen tout sa l dwe aprann oubyen peryòd l ap aprann pa gen dwa janm fini. Toutotan ke l ap viv, toutotan ke gen de devlopman k ap fèt nan sistèm teknolojik lan, donk fòk li toujou ap devlope atitid pou l kapab aprann. Se te 7 pwen sou etikèt ke m te pote pou nou, pou timoun yo, sou fason pou yo kapab, oke, aprann kòman pou yo, oke, devlope kò yo nan teknoloji avèk AI. Donk, si nou renmen videyo m nan, m swete ke nou kite kòmantè, nou kapab poze kesyon. E m ap fè nou konnen ke mwen gen yon klas etikèt sosyal pou timoun, espesifikman. Si nou enterese, nou kapab klike sou link lan ki anlè tèt videyo an pou nou patisipe, pou nou anrejistre e patisipe, oudimwens nou kapab voye tèks mesaj nan 845 219 79 68.